Shalom shalom zanmi m Bondye beni w Kite m poze w yon kesyon Poukisa w enkyete w konsa? Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm pou sa w ap rankontre? Ou tèlman enkyete w ap fè maladi antre sou ou. Ou konnen enkyetid bay moun maladi. Enkyetid kreye estrès epi l fè maladi antre sou ou. Kite m di w zanmi m Nan Lik 12 vèsè 29 Bondye di nou piga nou enkyete nou de anyen, ni sa n ap manje, ni sa n ap bwè, ni sa n ap mete sou nou. Kite m li vèsè a pou ou. Lik 12 vèsè 29 pou rive nan 31. Pa bay kò nou traka pou n toujou ap chèche sa pou n manje ak sa pou n bwè. Tout bagay sa yo se moun lòt nasyon sou latè yo k ap chèche yo tout tan san rete. Men nou menm, nou gen yon Papa ki konnen nou bezwen tout bagay sa yo. Pito nou chèche bay bagay peyi kote Bondye Wa a premye plas nan vi nou. Konsa, Bondye va ban nou tout sa nou bezwen. Èske w wè? Bondye Papa w ki kreye w la pa vle pou enkyete w pou anyen. Si w santi w enkyete, ou santi pwoblèm maladi, pwoblèm pa ka peye bil, pwoblèm tout bagay ap ba w pwoblèm, di Bondye sa non nan lapriyè. Men pa enkyete w. Paske lè w enkyete w konsa, se tankou w te pran pwoblèm nan ou mete l sou do w, men ou pa bay Bondye pò pou l aji ladan l. An nou remèt tout bagay nan men Bondye. An nou di tout bagay a li menm ki se papa nou, ki se zanmi nou. Li se Jewova Rafa lè maladi frape pèt pòt ou. Li se Jewova Nisi pou fè pwovizyon tout kalite ke w bezwen. E lè w santi w twouble, tout lespri w twouble, li se Jewova Chalòm ki pou ba w lapè. Pa enkyete zanmi m, men di tout a Jezi. Di tout a Jezi. Dis tout à Jésus, tu ne peux porter seul tes fardeaux. Dis tout à Jésus, dis tout à Jésus. C'est lui qui donne Le vrai repos. Papa Bondye, mwen pote ba ou nenpòt pitit ou ki gen enkyetid k ap twouble lavi li. Nou mande lapè, lapè, lapè pou chak pitit ou ki gen enkyetid k ap boulvèse lavi yo, nan le non de Jezi. Amèn.